M pral touye l. M pa bezwen wè lè l pote kanè a ban mwen ki mwayen l ap fè. Soumalia! Bon la, kè, fò m ta peze kou l. Soumalia! M pa ba l fè travay isi a mwen pou l pa ka etidye leson. Soumalia wi! Alicia! Alicia chita la. Poukisa w an kòlè konsa bebe? Pa manyen m, pa pale avè m. Kite m pale avè w. Alicia, m ap travay di, pa vre? M ap peye lekòl pou Soumalia, pa vre? Tout sa nou bezwen m ba nou l. Poukisa mwen menm, m al travay epi w pa ka montre Soumalia leson? Sa vle di poutèt sa w rele tifi a fò konsa? Ou genlè pa wè, ou pa wè, ou pa wè? M pa wè kisa. Chak maten w leve byen bonè w al travay, tifi a malad nan kò la w pa konnen epi w ap vin fè gwo kòlè sa. Malad? Mwen menm lè m te timoun, lè m malad m mete konprès, m al lekòl wi. M etidye. Hein? Lè m wè sa paran m fè pou mwen mwen menm, menm si pye m ap fè m mal, m met soulye nan pye m m al lekòl. Sa e nan jenerasyon pa w la cheri, ou ka fò w ka Se pa de kesyon jenerasyon pa m. Tèl pè, tèl fis. Ebyen ou fi l ye wi. Ou bliye? Ebyen tèl mè, tèl, ebyen kote w li pran? A ou te di m ou te fòt lekòl pou l ebyen ou si l ta pran kote w fò l ta fòt wi. Kòman Soumalia e sa l ap fè? Ti pitit la ap dòmi. Kite l dòmi tande. Oh, ou rele twò fò. Kite l dòmi. Wi. Sèlman, lè l vin ak kanè a, si l pa pase, ou mèt tou pran ti pakèt ou al avè l, paske m sispèk w ap sitire l nan kay la. Se pa vre? Ebyen, m pral fè yon dènye bagay pou ou. M pral kote yon sitwayen deyò a m byen avè l, m ap peye l pou l bay Soumalia leson pou mwen. Men, depi Soumalia ta pran 0 sou 10, 4 sou 10, m ap koupe tèt li. Sa e klè. Paske, m pa ka sal zong mwen pou Soumalia, pou Soumalia e sa l ap remèt mwen. Lekòl ap peye nenpòt 8000, 10 000 dola pa trimès. Hein? Reflechi byen bebe, mete w nan plas mwen. Ou p ap travay. M sanse gen nou de a sou kont mwen, plis manman m, fò m voye yon ti mwayen ba li, men fèt dèmen a rive. Hein? Hein? Èske w wè m pa gen rezon? Ah bebe, m konprann ok. Ou di m l ap dòmi? Fè sa w di w ap fè a. W ap peye yon moun pou ba l leson pou ou? Wi. L ap byen etidye, ok? Pa bezwen fache, m si ke l ap ba w bèl nòt, ok? Ou si sa manmi? Je t'aime. Je t'aime aussi baby. Met yon ti dlo mwen m al benyen m al repoze m tande. Antoulèka, kòm madanm mwen pale avè m, m oblije tande l. Fò m bese ton an. Paske sa m di m ap fè a, fò m fè l. M ap peye sa di pou l bay leson pou mwen. Men, ok, yon sèl pitit fi a. Ok, pa gen pwoblèm. Al byen. Ou pa tande sa Maria la pase? Wi, m tande sa wi. Ou pa tande l t ap rele m nan egzamen an pou m te ba l poul? L ap rele m tou, m ba l fo poul. Wi, chak lè m di l etidye, l pa janm etidye. M te prepare sa pou li, cheri. Ou pa sonje l te fè m pran yon baton? M rele l vin etidye, li fè m ret nan jwe. Wi, e konsa l ye, l pa janm vle etidye, men m ap di moun lakay li sa. Woy, si w al di manman l sa, manman l p ap kale l non, paske li te gentan di l pral bay manman m anpil pawòl pou manman l pa kale l. Ebyen, m konnen tout sa l di manman l ap fè l vre. Men m ap veye lè papa l ap pase, m ap di l sa. Si m gentan jwenn papa a, m ap di l sa. Ebyen, oke. Ebyen, ann al mete nou nan. Oh, Mesye Saïdji, sa k gen la frè m? Ah, ou konnen nou la papa, n ap boukannen glas. On bagay konsa l ye wi frè m. Pa gen lechwa. Oh, ki mirak m kwaze ansanm avè w la? M konnen e nèg ki pa gen tan ou ye. Monchè, se nan travay la m apèn sòti la brother. Manke materyèl se youn nan rezon ki fè w kwaze m sou chimen. Men demen si Dye vle y ap vin a rès materyèl yo pou m ka al frape. E sa m ap di, m konnen w pa konn vin bonè konsa. Mesye Saïdji, m te byen bezwen w konsènan de pitit fi m nan. Sa k pase? Monchè, sa m pral di w la trè enpòtan. Yè m sot travay. Lè m rive, m tonbe sou kanè de leson l lan sou kanape a. Ou la? Lè m gade, 0 sou 10, 4 sou 10. Chè, m bezwen yon moun pou m ba l bay leson. Anfèt, se ou m chwazi. Paske se ou m rekonèt depi lontan, se ou m vle ki pou ap ansenye l pou mwen. Monchè, mesye Widjomp, m konprann sa w di a. M konprann, e si w gen yon pwoblèm, se tankou se mwen ki genyen l. Pase yo toujou di vwazinay se dra blan. Vwala. Men vwazen, m p ap ba w manti, pitit fi w la bay pwoblèm. Li bay pwoblèm anpil wi! Monchè, e mwen t pou di w sa m ap pase avè l wi. Konnen l dezòd wi frè m. Men, yon sèl granmoun pa leve timoun. E gason l ye, m lage bouda l nan mwen. Li pa vle etidye, ou fè l anba baton. E l pa ka pote m plent. Li vin pote m plent, m ap koresponn avè l. Monchè, vwazen, kòm ou pale avè m, m konprann ou. Men monchè, si se pa t pou ou vre, pitit ou a, menm wè m te ka wè l nan lari, m t ap koupe wout ba l pase. Men kòm ou pale ansanm avè m, etanke granmoun ak granmoun, m ap gade sa m ka fè pou ou. Monchè, pitit mwen e pitit ou ye, tande gason m. Fè kòmsi e te ti son. Monchè, m konprann. Se ou m fè konfyans avè l sou katye a. Enben, nou pa gen pwoblèm. Ebyen, vwazen, konbyen kòb w ap fè sa pou patnè w? Monchè vwazen, kòm se ou, e m konnen pitit ou a pral fè m pase anpil mizè. Men kòm se ou vwazen, m ap oblije fè l pou ou pou 7000 goud. O, vwazen w touye m. Ou pa ta lage l konsa. Kòm si w kase kou m wi vwazen, m pa gen tèt non. O. Retire yon bagay vwazen, monchè, ou pa ta fè m sa. Retire yon bagay. 7000 goud wi vwazen. Touye m vwazen. Menm nan travay mwen m pa touche tout 7000 goud. Vwazen. Hein. Retire yon bagay vwa. Yon grenn byè kounya vwazen vann 35 dola wi. 7000 goud m mande w wi vwazen pou yon mwa wi. O vwazen. Kounya pou w ap travay pou grenn byè vwazen. Sa e pawòl tafyatè w ap pale la wi. Omwen vwazen w ta di w ap travay, w ap sanble kòb la pou w ka achte yon ti tè. Sak siman kounya ap vann byen chè wi vwa. Enben, se tou nòmal. E kounya fò w ta wè, m pa mande w kòb ditou vwazen, 7000 goud. Vwazen, wè la, fè l pou mwen pou 5000 goud. E patnè m ou ye, an patnè, patnè. E pa yon bon nèg ou ye. Se te pawòl. A monchè vwa. Ebyen vwa, wè depi aprè midi a, kòmanse ba l leson pou mwen. M ap tann ou. Ok. M ap tann ou. Sèlman pa fè m pale anpil pou 5000 goud mwen non. Ou konnen s on nèg serye m ye vwazen. Se yon zanmi m ap fè l pou ou. On vwazen pou tout on nasyon. Kòm nou dizon. Ok vwa, m ap fè w rive lakay la vwa pou m al repoze kò a. Enben, pa gen pwoblèm vwazen, ou mèt voye l epi mwen m ap fè sa m kapab pou ou. A vwa, m pa bezwen voye l, vin lakay la vin ba l leson an vwa. Sa se yon lòt kalkil wi vwazen. Vwa, de tout fason, jere patnè w. Enben, pa gen pwoblèm. Kòm nou dizon vwazen. Ou menm tou papa. Ok vwa. Kòman w ye menm bebe? Ah m la pitit. Chè, mwen gen yon news pou ou. Ban m zen non, ban m zen, avanse ban m zen. Manman Soumalia resi bat Soumalia. Manti. Jan fi sa sitirèz. Jan w tande a sè m. Bon konnya, sa Aldo fè l ki fè l bat li konsa? M konnen yon ti fiyèl mwen m gen bon semèn ansanm avè m. Somalia te dwèt li nan je ti pitit la. E m pa menm fè l anyen non, li tonbe rele anmwe. Manman vin vini li pa menm konn sa k genyen, li tonbe joure. An, lè li tande tifi a rele l, li vin moute sou ou san l pa konn anyen, mwen m t ap moute sou li tou. Jan w tande a pitit. Ou wè fi sa, l ap gate timoun sa yo wi paske l twò sitirèz. Sa k pi rèd la, li di Soumalia konsa li pa bay jan timoun vwazinaj. Ah ah. Bon l pa konn timoun nan, timoun nan fèk vin pase yon semèn avè l li te gentan pa ba l jan vwazinaj. Ebyen sa raz li menm. Apre sa, li antre anndan, e pa de baton l pa ba li. Sa ki pi bèl la, m al kwoche tèt mwen nan pòt la, m tande kòman l ap bat. Pa de baton l pa pran. Men ou menm tou, ou gon ti sans fèzè tou wi. Bon e si l te kenbe w? M pa kwè sa bon l ap tire baton kote l ta pral kenbe m. Ha! Li ka ap tire baton epi l ap sòti pou l al pran yon bwa epi tou jwenn ou. M t ap wè, m t ap wè konn l t ap bat ou. E ou l t ap bat nan plas li. Non, l t ap bat, li t ap bat mwen. E timoun vwazin nan m ye? Devan baryè l la wi. Antouka ou gon ti sans lakay ou menm fò w kite l wi. Menm ke manzè pa bon se vre. Men san zenyèz sa fò w kite l. Ebyen sa n ap fè? E lakay ou m ta prale, m jwenn avè w nan wout. Sa n ap fè? N ap tou fè konsa? Wi, nou prale. N al pitit ou ta pral sonje mèt. Wi sè. Tèt chaje. Sa vle di sa w ap fè la? Mwen ki fè m sezi, pa vin fè konsa. Vwazin nan m ap tann la, wi, ki di m vin bay pitit li a leson pou mwen. Se pa m di li ba w bay pitit la sa leson. Enben, moun yo se nan katye a yo ye ansanm avè mwen. Mesye a te vini, l pale ansanm avè m, byen pale. M pa t dakò, men li tèlman sipliye m, m oblije m aksepte ansanm avè l. Jan dam sa a radi. Bon. Pa dwe ap bay pitit li leson. Bon, m konprann sa, men e pa dam nan l ap bay leson, e pitit li. Li te mèt se pitit li l ye. Bon, moun nan radi. E kòmsi se li w ap rann sèvis. Wi, li radi, men l ap ret nan wòl li, m ap ret nan wòl mwen. M panse si m pa al anmègde l, m p ap wè si l radi. Antoulèka, m pale, ou pa vle tande, sa w pran se pa w. N ap swiv, paske m pa kwè si m pa nwi moun nan, kòman m pral fè wè si l pa rive? M bezwen mwayen pou m degaje m, lòt la ap di m pa bay leson. M pa konn nan kisa jèn gason ye isit la non. Ban m di w, m pral mete w pran leson an la. Fò w mete tèt ou an plas wi, pou w konn leson yo, etidye. Pa fè maledve avèk mesye a non. Bon non. Enben manmi, m ap gad sa m ka fè, men mesye sa a, l toujou twò bagay, li pran m kòm se pitit li, l ap plede ban m kou, m pa ka aksepte bagay yo. Mwen aprè m pa t kite papa w bat ou, m swete sa pa repete ankò. Enben ok. Bonswa mesye Saïdji. Bonswa vwazin, kòman w ye? Anfòm wi. Elèv la m mennen pou ou la wi. Bon, m chita la yon bon ti tan m ap tann ou vre wi. M panse w t ap gentan rive deja wi. A ou konnen, fò m te ba l manje anvan. Yo toutan di w sa k vid pa kanpe. Fò l te manje avan, li pa t ka vin nan tout bon pwa. Sinon l pa t ap aprann menm. Bon, m konprann sa w di a wi, men w konnen mwen m gen anpil lòt aktivite pou m regle, donk fòk ou fè yon jan pou w vini avè l pi bonè, konsa mwen m ap ka fini avè l pou m al regle lòt afè pa m. Ebyen oke mesye Saïdji. M ale wi ma chérie. Prends soin de toi. Ok. Oh oh mesye, menm la m prale tou pou w kenbe menm, m pap menm travèse lari menm, e menm si m tap travèse lari ou pa gen dwa pou kenbe m menm non m pa ti bebe. M pa konprann, sa vle di fòk se lari ou tap travèse pou m te kenbe menw? E sa fè m te di papa w m pap ka travay ansanm avè w la, ou kòmanse kounya? Mache! Oh, on ti chen? Sou kiyès wap rele a tou? Bon wap bat mwen la, mache wi m di w! Wè Saïdi, ou wè manman m a papa m di m pou m pa fè dezòd, pou m respekte w, men gen de bagay pou w pa fè m tou. M tou di w sa. M konnen w pral panse e pitit ou m ye, w pral plede bat mwen nan leson, mèt tou pran men w, m pap asepte sa.